bezwen mari m vin dòmi nan do m. Se sa w ta swete? Se sa w ta swete. Se pou m wè. Pitit manman pral sòti. Mwen kite kay la nan men w. Ki fim w ap gade la? Oh, kò a pa bon. Sa w genyen? Si l vini l pwazon chita nan salon sa la pitit m pap ka sipòte. Sa vle di zanmi w pa ka vin lakay ou tou? Ah misye gen moun pal, China gen moun pal, epi e sa yap vin fè la? Non, eh eh menm si e China se moun pam li ye, se zanmim li ye, bagay sa fòdem di Bredly l kanmenm! Kanmenm fòdem di sa! Oh oh! Oh e konsa? Ok! Babe. Wi. Chak jou m ap pale sou ansanm avè w, jodi a m deside pa pale sou ansanm avè w. Kòman sa? M gon kesyon pou ou. Ki kesyon li ye? Kilè w ap sispann brè ze nan lari a? Oh! Kòman kilè m ap sispann brè ze nan lari a? Wi, kilè w ap sispann brè ze nan lari a? E chen m ye? Se ou k konnen. W a devine sa w ye. M pa konprann ou. Kòman kilè m ap sispann brè ze nan lari a? Ou pa konprann mwen, w a chache konprann mwen. Non, m swete w ranje bouch ou wi. Pou m ranje bouch mwen. Ou wè sa m di w la se li m ap toujou di w. Lè w ap pale ansanm avè m. Se paske w pa fè respè w ki fè m di w sa. Lè w ap pale ansanm avè m, eseye gade si ou ka modere langaj ou. Bwè ze. Wi, kilè w sispann bwè ze? An ou kontinye ak bagay sa? Se ou k koz mwen di w sa. Oh! Oh, kòman w fè gen nan tran konsa? Kòman m fè gen nan tran konsa? Sa w ko wè? M pa konprann ou. M ap mache nan lari a, ou fè m sote wi. Ou poko konprann anyen la cheri. Ou poko janm konn anyen la. Sa k pase? Kòman sa k pase a? Ou pa konnen yon afè? Ou genlè panse se mwen menm ki te ba w gwòs la. Se te w ki te ban m gwòs? Oh oh! M ap mache nan lari, m ap fè byen pwòp epi fi a frape m fè m sote. E nèg la pou ban mwen cheri. Kòman nèg la pou m ba w? Yeah, nèg la pou ban mwen. Se ou k konn kote l ye. Ou konn ki bò l ye. Ou konn ki bò l ye. E ou li pou ban mwen. E ou pou ban mwen. Ou konnen grapya w la pa t kanpe sou anyen. Grapya w la se yon bagay li te ou pran l ou sere. Se ou k sere l. Èske m te voye w ouvè pye w ba li? Pa bezwen konnen de sa w ap di m nan cheri. Pa bezwen konnen kisa w ap di m nan cheri. Pa janm fè m bagay konsa ankò tande. Ou wè m ap mache nan lari w ap vin frape m w ap vin mande m pou nèg ou. Kòman se mwen ou fè m mande pou li a? Se kay a m prale lòt semèn nan wi. Se kay a m prale lòt semèn nan wi. Kay a m prale. Paske m tande se ti moso dòmi yo ba m fout fè yo mete w nan lari. W ap fè vre wi. Ou sèl ou k ap nan lari. Wi sou sa cheri m ap fè yo mete w deyò. Ou pa t wè ou menm se ou menm ki pa t sipoze. Anba pon w pral dòmi. Anba pon w pral dòmi cheri. Ban m di w, ban m ba w sa, ban m ba w prensip sa limena. Tout tan w poko wè kot nèg la gade ou pa dwe gentan ouvè pye w ba li. E ou menm grapyay. E ou menm grapyay. Sa w te wè nan men la ou t ap di m sa. Ey poukò, ey koute m kounya. Yo t ap di nèg la gen lajan. Mwen m panse se lajan li te konn envesti nan ou wi. Epi se sa k fè w gentan ouvè pye w ba li kounya se mwen m ap Sa k fè m te ouvè pye m ba li. Se paske w te ban m konsèy. Ou te fouye m anba vant li. Ou pa t ban m tan pou m te reflechi. Ou te fouye m anba vant li. Non, ou pa t ban m tan pou m te reflechi. Sa w panse? E sa m panse? Ou rantre kò w anba vant li. E sa m panse? M pa konprann ou. E sa m panse? Sa w ko wè? Sa w ko wè? Kite m pale avè w cheri, kite m pale avè w. Lè nèg sa lè t ap pase men sou ou, mwen t ap pase men sou ou oubyen nèg la t ap pase men sou ou? Epi w ap di m pa ba w tan pou reflechi. Ou pa ban m tan pou m reflechi. On moman te gentan bay randevou. Tout jounen w nan telefòn avè m. Depi sa fin pase a m pa janm tande w, m pa janm wè w, ni ou menm ni nèg la. Se de konplis nou ye. M pa ka jwenn li se ou m ap kenbe. Ou sipoze nan telefòn avèk nèg ou, se pa avè m pou nan telefòn. M pa ka jwenn li se ou m ap kenbe. Nou gen sa pou defo twòp. Depi nou wè gason nou vole sou gason nou pa bezwen konnen. Kiyès ki bezwen gason pou te vole sou li a? Ou wè m gen pwoblèm gason sou moun, eklere, limena an gran. Fo limena, fo limena. Ou limena konsa w ap dòmi nan kwen kay moun. Ou te vle m pase menm jan avè w. M p ap janm pase menm jan avè w. Si w wè sa m ap fout ou deyò cheri. M ap fè w fout ou deyò. M ap fè w fout ou deyò. Grapyay, kokorat, fo limena. Fo limena, w pa pase m bò. W ap mare m. Pase m bò. W ap mare m. Se mwen menm ki nèg ou a. Kèt man. Yo, travay maten midi e swa pa fasil non nan peyi sa man. Damn. Yo, sa fèt la? Baz, sa gen la brother? Ah, w ap panse man. Yo, brother, ou konnen lavi a ye men lavi pa fasil brother. Ah, ou si se pwoblèm lavi a w genyen baz? Monchè, lavi, fanmi, tout bagay nèt an jeneral brother. Ah, monchè. Monchè, sa m tande la baz, sa m tande, sa m wè, e pa pwoblèm lavi sèlman w gen non. Monchè, ou vin kase kè m, so pou sa m gen la m ap deal avèk sa m gen la, ou vin m ap mete sou sa ankò, monchè, pa jwe. Yo, fò nou kontwole kay la. Bon, bil kay la gen, bon, bil kay m ap peye, monchè, bil kay m ap peye, tout bagay, limyè peye, timoun ap jwenn manje, madanm, tout bagay, epi w ap di m Ou konnen se patnè m ou ye, ou pa tande sa nan mwen. E pa mwen ki di w yo. Ou konprann? Men baz. Talè, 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 talè. Sa w pral di a la, èske m merite bwè dlo oubyen m pa konprann pase yo, m pa konprann menn. Monchè, mwen pa vini la pou m rete. Se pase m ap pase. Ok, pa gen pwoblèm. Si w al pou al pran dlo, l ap pran twòp tan. Monchè, baz mwen ye, lage l sou mwen, monchè, ann ale. Sa k pase? Monchè, patnè ou rele zanmi w lan, Smith lan. Yeah, nèg lakay mwen, bon, kondisip de klas mete Ayiti, monchè. Oh, ah, monchè, w ap di la. Kondisip de klas wi. Yeah, bon patnè m menn. Ebyen, li kondisip fanm tou wi papa. Kondisip fanm. Li kondisip fanm tou wi. Ah ebyen monchè nou te gen nou te gen fi nan klas la tou monchè of course. Ah, ah monchè. Ou lwen toujou, banm mete w prè toujou. Li menm a Chana ap fè bon kout chat deyò a papa. Ah monchè, m toujou lwen toujou. Ah monchè. Kòman kòman sa? Monchè, avan yè a m al nan m al nan pak ansanm ak mwen ak Chana, n ap mache n ap pale. Kounye a Chana bò kote m nan, l ap pale m de yon jenn bway ke li rankontre. Ok. Se lè sa l ap rankontre misye se zanmi li te ye. Al premyèman misye pa t sou sa, men apre sa misye vin sou sa. Tout kòman vin sou sa, m pa konprann. Ah monchè, ah men ou pa konprann kreyòl monchè. Non, ou pa konprann baz. Ou di patnè m, madanm mwen. Baz, ban mwen kòmanse avè w. Tankou yo, tankou y ap fè, y ap fè manifestasyon dèyè m nan la. Yo ansanm baz. Yo ansanm. Yo, bagay serye, ou wè m pa t vle ri non, men sa w di a la menn, sa w di a la menn, li merite griyen dan, kòman yo ansanm nan. Baz, yo ansanm. Ou wè mwen menm m ap gade bagay la, pou jan m wè yo y ap bay nan pak, ap fè ti kouri, ti lago, oh, a monchè. Bon m di w mwen m rete m ap gade yo, kè m fè m mal pou wi menn. Enben, monchè, ban m di w yon bagay. Bon, sa vle di, bon, Smith konnen m pote bagay nan senti m, m gen zouti. Madanm mwen ankò, l konnen m gen zouti lakay la. Kounye a la, yo pa sa pou yo fè se. Yo, bagay serye, wè, wè. E dènye griyen dan m ap fè a, papa, se gen rèl ki pral fèt. Kòman sa? Monchè, ti bagay sa w gen nan senti w lan, monchè, netwaye l, kòz ou ka bezwen l. Hein? Al netwaye l, w ap bezwen l. Monchè. Epi Smith lan baz, si m te ou, m t ap koupe sa. Paske jan misye ap mennen, sitou jan bagay la ap fèt la la vre. Hein? Sa vle di sa m te panse a se sa hein? Ah, monchè, m pa konn sa w te panse, men mwen menm. Non, konfimasyon m jwenn nan men monchè. Sa m wè a de je m nan. An se konsa ou ka pale avè m? Ok, kòm se konsa ou pale avè m, Kòm ou di se ze m ap mache bwè nan lari a, depi jodi a, an nou mete yon fen nan relasyon nou. An nou mete yon fen nan relasyon an? Jan ou tande l la wi. Ou serye ak sa w di a? Wi, si m serye. Ou panse w ka kite m konsa? Sa k fè m pa ka kite w? M pa ka kite w? M t al pran yon pwen kay dyab. E ou konnen. Ou pa ka kite m. Sa k fè m pa ka kite w? An fin banbile. M fin banbile. Fin pran plezi w jan w vle, apre sa w konnen w ka vire dèyè w konsa. Si m ka vire kite w, ban m di w yon pawòl. Ebyen Smith si w ka kite m ale. Ok, m panse ke, ok, m panse ke si w te gen m respè. Babay! Ale. Ey, ban m di w yon pawòl. M twouve ou trè pèmèt wi. M di w babay, e pa fen w di w ap mete nan relasyon an. Apa w di m babay, dwèt ou prèske pase an. Babay, babay, ou mèt ale, ale. E pa kite w di w ap kite. Ale. M pa ka kite w? Ale! Sa k rete w la? E lè m ale? E alò? M pa ka ale? La fin di mond? Babay. La fin di mond. Èske se la fin di mond? Lè w kite m nan. Ale, babay. M te konnen w pa t janm renmen m. Enhen. Men ok, kòm, kòm, kòm m mande m ale, m ale. M prale. Ale, babay. Mèt ale. M prale. W ap ban m pase, limena? Men wout la leve w limena pa pase. Ban m pase. Pase. Oh oh. Kòman w fè pa debare m tande. Men wout la leve w pa pase. Debare m pou m pase. E bon pou m kalòt li mete ala fanm frèt papa se pèmèt ou fè m pale konsa ankò tande se pa pèmèt ou fè m pale konsa ankò tande gen yon kou de se mwen menm ki te ba w gwòs ki ba w pitit ou a lage men m lage men m tande frèt se pa pèmèt ou se pa pèmèt ou kwaze pou de bon m ap retounen nan mouda w ankò limena kokorat grapyay w ap retounen nan mouda m ankò nè kraze m ap prepare pou ou w ap prepare pou mwen w ap prepare pou mwen pou pa rete Sak fè w kouri la epi wap kouri wap di wap prepare pou mwen. Ok nap kwaze. Map tann ou tou wi fo limena, grapyay. Dènye fwa la menn, Machana nou nan jacuzzi a la monè, nap byen enjoy nou. Li vin a yon bagay oh zanmi pam nan, Smithy ap koze avèl, bagay sa yo. Lèm kesyonel, m sispèk yon bagay, lèm kesyonel m di, Baby, ou pa ka di baz mwen ap pale avè w, men m pral pale a misye. Di non, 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 non. Ou pa pral fè tout bagay sa yo. Li aksyonè. Ah, sa vle di se li k t ap koze a misye. Se li k t ap koze a misye. Ahan, epi misye pi mal toujou. Ebyen ok, se la m di w misye pa yon bon zanmi. Paske menm si w pa enterese, men apre sa w pa ka vin Yo, se bagay sa ka fè m pa kwè zanmi yo ankò paske ou konnen baz mwen ye. Monchè, e pa tout nèg ki deyò a ki bon. Yo, bagay sa yo. E pa tout nèg ki bon baz. Men, m konnen, m konnen ou gen manchèt ou, ou gen zam ou baz. Yo. M pa vle w al fè bagay vyolans baz pou al nan prizon, pou pèdi avni w baz. Ou konprann? Ah monchè, yo, baz mwen, a mesye pito mande l ban m pwazon yon fwa monchè. Oh. W ap dòmi dèyè do moun nan konsa baz. So, epi m ap chak jou m ap wè a nan telefòn n ap pale tout bagay ap mande kòman madanm mwen, sa vle di, yo. A nou 3. Yo, a e konsa? Enben ok. A nou 3 l ye baz. But pa al fè vyolans man. Gade wè jan pou jere l. You know what? Non m ap jere sa. A si w tande nan demen maten w leve gen anpe kriye k ap fèt nan zòn nan, w konn sa k pase paske yeah m ap regle sa. Non monchè, pa al nan vyolans monchè. Non, oh. Pa al nan vyolans. Èske m pa de vyolans m ap fè bòdè m di w gon kriye k ap fèt kanmenm. E si nou pral pou revanj, tankou misye, misye gon bon ti madanm. Monchè. E si nou menm tou n ale nou al de fè de pati tou. Ah, monchè, sa w di a, sa w di a pa mal non men, sa w di a pa mal but yo, m pa stil de moun konsa brother, like yo al patnè m menn m al tcheke madanm ou, menm si nèg la fè m sa vrèman vre, m konprann li pa pase, sa a, pou mwen li mal chita. Li mal chita, ou pa menm jan avè m, paske mwen m ta pral fè yo santi egzakteman jan m ap santi an la mwen menm. Ou konn sa, ou konn sa m ap fè? M pral fè surveillance sou yo, sa vle di m pral, m pral, m ap chache yo kanmenm, m pral mete GPS nan telefòn madanm mwen pou m al, pou lè l sòti m ka konn kibò l ye. Epi m pral swiv yo, m pral swiv yo. Men nan men. M pral swiv yo. Ah monchè, fè sa w ka fè baz, men yon sèl bagay, vyolans lan pa ladan. M wè Smith ap vin banm presyon, l ap vin di konsa l ap kite m. Kounye a Smith vin pran tout plezi ki genyen. Kounye a i wè se kite pou l kite m. Sou fyèl anm Smith ap pase pou l ta kite m. E m wè l rankontre yon Shaina tout jounen Shaina ap plede soti tout jounen. Ou wè, si pa gen pou mwen pa gen pou lòt. Avanse. Oh, kòman pou m avanse? Ou vin jwenn mwen la w vin di pou m avanse. Ou pa wè kote pou chita? Ban m di w yon pawòl. An, kounye a, se konsa ou chwazi reyaji, pa vre? Kòman m reyaji? Malgre m fè tantativ, m di m prale, ou kite m ale, pa vre? Oh, sa m ta pral fè pou ou mèt ale. M te gentan konnen ou pa t renmen m vre. Bon, m konnen nou fanm. Se ale ou ta prale. M abitye avè nou. Yo toujou di sa, se gason ki gen kè pou renmen. Si se te lontan, ou t ap fè tantativ. Lontan, lontan, se lontan. An, se sa k fè w ap pran. Yeah, kounye a m konprann. Pa gen lòt bagay. M konn kòman m pral jere, m konn kòman m pral jere w kounye a, tande. Lanmou se give to give. Ou sou mwen, m sou ou. Yeah, m konprann. Lontan, lè w fè m yon bagay, ou wè m toujou ap chèche w. Ok, jis ou pa renmen m ankò. Se sa k fè w tounen fè menm bagay la. Jis ou pa renmen m ankò, that's it. Jodi a m dekouvri ou pa renmen m ankò. M pa renmen w ankò. Yeah. Ou ret nan kè m. Ok. Pa gen pwoblèm. Sèlman w rete konsa m pa renmen w. Ret nan kè m. Pa gen pwoblèm. Ah. Bon, sèlman w chwazi di w ap kite m, kounye a w ap vin di konsa m pa renmen w. Alò. Yeah, ou lakay ou? Yeah, m ka pase wè w? Byen ok, m pral pase wè w kounye a. A ki moun w ap pale la? Yeah, m ap pase kote kounye a. Dakò. A ki moun w ap pale la? Oh, apa w ap plis konnen m. Wi, a kiyès w ap pale la? Ou pa bezwen m lè fini w ap vin plis konnen m. Bon anfas mwen ye la w ap pale avèk moun ou di w ap wè moun w ap. Ou te bezwen m konsa lè fini. Kòman si m te bezwen w konsa? Smith, ou panse w ka kite m konsa? Sa k fè m pa ka kite w? Smith, poze san w, poze san w m di w. M ka manje w tou nèg la. Manje? Oh, ou wè pou ou m ap kriminèl. Humm, poze san w tande. M byen ok bè. An nou bat pou nou aranje sa k pase a. Ou di m pa fè vyolans men imajine w, imajine w. Pa gen vyolans baz. Brother a depi lontan nou ansanm. Kado se yon frè m misye ye, madanm mwen m fè nèg la vin lakay mwen fè konesans madanm mwen. Ou konn sa m di w la, epi kounya la yo te gon bagay dèyè do m nan la monchè, ou konnen, ou konnen. An plat kawotchou misye non men. Li ta bon, men, imajine w al plat kay sou misye la, epi misye rankontre la, reponn a madanm mwen, epi m pa gentan jwenn yo. Ou konprann m di w la, so, tout sa yo, m ap kontre tout bagay. Ah. Ou pa bezwen pè, non w p ap sòti nan anyen, frè. Non, pa mete non m nan. Non, monchè. Ah, monchè, e baz mwen, monchè, poukisa m pa ka lage w konsa, monchè? Paske ou konnen m konn China depi lontan, e ti baz mwen li ye, m pa ta vle kraze bagay la men. Ou konn sa m ap di w? Ou konn sa m ap di w? Si w gen yon vès nwa avèk yon chemiz blan, prepare l. Oh. Misye, misye, oh, bagay serye frè. Non, monchè. Non, oh, kòman non, monchè? Non, non. Ah, monchè. Si te Smith, m pa gen pwoblèm. Si te Smith, m pa gen pwoblèm. M ap tout an nwa. Monchè. Men pou la madam, la madam merite lanmou, sa ap twò fasil pou li. Ou sa k funny an, sa k pi bèl la, e an wouj m ap ye. An wouj m ap ye. E ou k ap fè l. Yo, sa pa merite kriye nan, se vre non, men. Pafwa gen bagay non, paske pafwa ou si tèlman ap panse, kriye a pa vle sòti, fache a pa vle sòti, se griyen dan k sòti, paske griyen dan konn sa k pral pase a. Ou konprann mwen? Tout bagay pral jere. Jere bagay la nan kay la, I got you. Netwaye kay ou baz. I got, ah, clean, clean brother. Avèk bleach, Clorox, tout bagay nèt. Danny, ah, pa gen anyen k ap rete. Digo, tout bagay. Alèz, alèz. Baz, m pa rete non. Yo, respè, baz. Enben ok, baz. Respè, men mwen nan papa, mèsi pase wi. Mwen menm tou, baz. Respè, brother. Yeah, one love. Damn! Sa vle di baz mwen an, madanm mwen. Ok. Jodi a m reyalize m gen anpil tò. E se pou rezon sa m vle mande w padon. E ou pale avè m de bagay sa twòp. E jodi a m vle pran yon desizyon. E aprè jodi a ou pale avè m de bagay sa, ou p ap janm pale avè m de li ankò. Paske aprè sa, sa k fin pase la, m pa swete ke yon bagay konsa ta repwodui ankò. Depi aswè a, ou mèt fè m konfyans. M pa pral bay kenn lòt fi aksè pou ekri menm yon mesaj sou telefòn mwen. M ta swete sa. Yeah, paske m reyalize m gen tò nan sans sa. M byen kontan. M gen tò cheri. M byen kontan w wè sa. I want to come back to you, mommy. M vle w retounen vin jwenn mwen. M vle lanmou nou menm jan l te ye a. Defwa tou, m ka konprann w ap di se mwen, se mwen, men defwa, se pa fòt mwen. Ou konnen zwazo yo deyò a, yo file. Ou konn sa? Ou pa konn sa? Mwen menm ki koz sa. M pa ba w tout. M pa di se koz sa. M ba w tout tan m. Ok, it's ok. M fè tout sa k posib pou ou. It's ok, baby. Ou fè, ou te fè sa ou te wè k t ap bon pou ou an. Ok. A pa m di w m ap back, baby. M ap back. Tout bagay gen pou nan nòmal yo. Ebyen ok, m dakò. Men ou di ou sot di yon bagay la, jiska prezan l ap manje m. Paske ou di m mèt ale. Se kòmsi ou pa bezwen mwen. Ni ou tou jan te di ou sa w ap bay vag la. Men baby m ka toujou ap met presyon pou m wè ki reyaksyon w. Oh e vre mwen menm tou m te ka baw presyon tou pou m te wè reyaksyon w tou. Ah pawòl la pat presyon non. Li pat presyon. Fè yon ti bizou pou mwen. E ou pou bonm. Bizou m avan baby. Non ou pa pou. Ou toujou fache avè m bizou m. M pa fache avè w, ou ka bo m. Gad chenèt tou, chenèt tou, li byen renmen m wi la.